Bonjou, bonswa entènèt, kòman nou ye? Brèf, jodi a Kenny Prod rantre lakay ou, l vini avèk yon nouvo tutoriel pou ou. Yon tutoriel k ap pèmèt ou repare batri telefòn ou. Ou menm telefòn ou pa ka kenbe chaj, ebyen ak Kenny Prod pwoblèm sa rezoud. E avan tou n ap di w, si ou poko abòne avèk chanèl la, abòne avè l, aktive klòch notifikasyon pou pa rate youn nan videyo k ap vini yo. E n ap mande w pou ede nou pataje videyo sa ak tout zanmi w, fanmi w, pou l ka rive sou plis moun. E n ap rantre nan sijè prensipal. La a w ap just moute sou klavye telefòn ou an. Epi w ap fè etwal, dyèz, 99, 2 zewo, dyèz. La epi l ap tou lanse nan sistèm telefòn nan ansanm avè w. Kounya w ap just moute, ou prale nan battery start reset. Lè ke w rive la, epi w ap klike sou li, telefòn nan ap just etendre, li relumen. E pe enpòt chaj li te gen sou li, w ap wè li desann nèt. Epi kounya w ap mete l nan chaj pou l fin chaje a 100%. Apre sa, telefòn ou nòmal san pwoblèm. Si w te renmen videyo sa, pa bliye pataje l avèk zanmi w, fanmi w, yon fason pou l ka rive jwenn tout moun. So m ale, n ap kwaze nan yon pwochèn videyo sou menm chanèl Kenny Prod lan.